yo kamarad. Tout zanmi m yo, nou di nou anpil love. Tout patizan, tout senpatizan. E nou la, e nou di popilasyon an, nou pap dekouraje. A, moun ap di m bay vag, nou pap bay vag. Men sof ke, ant mwen avèk pèp Okay, e gon, si se mwen k fou, fò m konnen. Si se pèp Okay ki fou, fò m konnen. Rete. Non, men se serye, mesye. Mwen menm, mwen bezwen yon sosyològ pou fè dè analiz nan sèvo mwen. Pou yo wè èske se mwen k fou. Oubyen èske se, oubyen si se pèp lakay mwen an k fou. Rete. Paske lè m ap gade legliz katolik vandredi a, lari a foul avèk moun. Tony Mix, Tony Mix vini Okay, li vin di betiz, fè moun voye anlè, gouye, fè makak. Li di medam Okay yo pa jij ditou. Ou tande? Mesye, anndan tèren Gabyon, wè, la se dè analiz sikolojik m ap fè avèk nou. Anndan tèren Gabyon, e tande wi frè m yo, e anndan tèren Gabyon, foul avèk moun. Mesye, nèg yo moute gaz. Gen plis ke 300 nèg ki di yo se militan k ap di lewa Alix Fils-Aimé. Alò pou m byen di n, men kòman fim nan moute. Gen de militan ki gen yon ti bagay anplis. Yo pa bezwen, vizaj yo pa bezwen parèt nan kamera. Men w ap tande yon ti vwa k di, Alix, ouvè kò w lakay ou. Se de misyon ke yo, vwala, yo genyen. Mesye, men pi gwo sezisman m. Se de sendika fanm ki pou ta dwe pran pankat yo pou ap di sètase nou nan yon depatman kote bagay pi chè. Nou moute gaz la. Kilè Matisan ap debloke Alix? Yo, padon la ou vin gaspe lajan Okay 14 milyon de goud. Men pwòp frè nou, pwòp sè nou ki lan gran nò a, lan Latibonit, yo gen plizyè dizèn moun ki mouri. Kisa leta ap fè avèk moun sa yo k ap dòmi lan lari? Ok, k ap dòmi lan lari, k ap dòmi sou plas dam, k ap dòmi anba pye bwa. Mesye, Alix vin Okay, li pase kòm yon wa. E se sèl mwen avèk de twa kamarad ki t ap eseye fè yon ti efò. Men atò disparèt m te ka disparèt. Paske e gen bon misyon pou yo zipe bouch mwen pou Alix pa soti, pou Alix soti klè wi. Lè m santi Alix ap soti klè, se lakay mwen m oblije m ale m pran yon kout bagay. Hey! M pran lari a. Sa w di m la rebèl? Epi, m bloke, m konnen yo pral vini, mwen bloke yo devan BMC. Nou make aba Alix Fils-Aimé. Gen yon 7 yon 8 moto k avèk nou, nou bloke yo la. Gen antèn sou nou, yo tèlman ap envite nou, yo pa vle akochay. Yo pa pase bò BNC pou ta pase bò mache, y al pase pa dèyè, yo vin soti nan Katajena. Yo pase sou dezyèm gran ri, pou y al vire bò plas la, yo soti Kafou Forèl. Nan lè m tande yo gentan file, m file sou premye gran ri. Nan se lè m rive Kafou Forèl, m gentan jwenn kòtèj la ap file. M antre machin nan e sou kòtèj la, m mete l nan mitan lari a. Epi nou te gentan make aba Fils-Aimé nan lari a, epi m ap mete bwa sou yo. Bann vòlè, bann gang, m ap ba yo sèvis. M ap ba yo sèvis. Mesye, m ap gade de jèn fanm, de jèn gason, o pli de 500 moun, yo ofri yo djòb. M pa konn si nèg yo pral ouvè de faktori, de izin de pwodiksyon, m pa konnen. Lan ona pa ka pran moun ankò. Lan BNC pa ka pran moun ankò. Lan zafè sosyal pa ka pran moun ankò. Chak moun ki te gen mare yo, gen 2000 goud, 3000 goud. Ok? Epi, anpil chofè taksi gen lajan. E sa k tiye m nan gen de militan kwè m, nèg yo tèlman santi yo wont, yo bare vizaj yo. Yo kòm de chyen. Yo kagoule. Wi, yo bare vizaj yo yon fason pou m pa wè yo. Mesye, m ap gade, wè Desalin gen rezon l wi. Pèp Okay pa moun. Se yon bagay pi chè wi. Wi, m dakò. Se gwo mizè deyò sa. Wè, m pa al travay ankò, gen moun ki pa konn kisa m pa al travay. Pase lè m al travay m fè yon 2000 goud, 3000 goud, m depanse l, twòp moun ap vin mande m bò mache a. Patizan m yo twòp, m dwe tout machann bò mache. Sa vle di ke mesye mwen evite sa, gen de twa bòs k ap vann pyès telefòn pou mwen. Mesye, lakay nou, Okay, nou pèdi moralite nou. Dinite a n pa genyen l. Souverènte a sa mouri san tere n pa ko antere l. Mesye, m felisite nou menm ki la paske nou gen anpil kouraj wi nou menm. Chak jou n vin la. E ant nou k ap vin la chak jou, a moun k ap tande nou, kiyès ki zonbi? Oubyen kiyès ki fou? Mesye! Mesye! M ap gade. Tout chofè taksi rete nan yon kwen. Okay gen plis ke 30 milyon chofè taksi. Pou nou ta, ey, m al kat chemen lè mwen m pa jwenn nèg. Sèl mwen bloke kwa wi, m kwaze machin e moto m dèyè kwa, m kanpe nan mitan lari a m pran espas. Ou konnen gen anpil machin a moto, ou ta vin gen blokis. M fè prèske fè 20 minit wi. M pa jwenn okenn chofè taksi non. Nan lè m wè sa, m al chache de twa nèg. M oblije pran drapo a, m revire nan vil la. M pase nan chak baz taksi, m ap di mesye, Alix Okay fò n fè yon bagay. Men Obèl n ap vin, m fè sèt tou kwa. Lè m ap moute anlè Simon, lè m ap moute, kounya, e lè m ap moute mwen jwenn avè, m kapab di w, e sa m tande ki se otorite a yo, m jwenn avèk kòtèj la, epi m pran mitan lari a pou mwen. M ap ba yo sèvis. Epi y ap bat pou yo pa frape m. M ap ba yo sèvis. Lè m vire, kounya la, kòtèj la konn pase, m vire gen de machin ki kwaze m. Yon machin polis, yon lòt machin prive. Yo pran pòz yo pral vire, yo bare m. Yo fè plis ke 20 minit pou yo anpeche m pase. M desann moto a. Lubel, batay sa ou ladan an, pou jis kilè ou pral fini? Pou jis kilè ou ladan an? Mon frè, e jiska mentnan m ap di popilasyon an, kèlkeswa jan sa k pase, m padone yo. Lè yo prè pou batay, mwen disponib. Paske menm popilasyon sa yo, yo te gen anpil kouraj ansanm avèk mwen. M ap sonje chak jou m gen moun ki pran bal nan demi stil yo toujou nan lari a. Yo konn ap kouri, lapolis konn ap kouri dèyè yo ba yo gaz, kouri nan tout makay, yo konn la. Men sa k dekouraje popilasyon an, se de nèg ki di yo se militan, se de nèg ki di yo se militan, natirèlman. E bagay militan sa, fò n met yon mezi ladan l. Oh! Se militan k fè Alix nèt. Epi sa k tiye m nan, e m ap di, Kelly zanmi m, ou pa pridan non. Lè w tande arete rebèl, Kelly se zanmi nou. Li pa Biden? Non, Kelly la monchè. Kòman tout non, m bliye non misye. Keke. Keke. Ou manke fè nèg, ou manke fè nèg san presyon kraze machin ou an. E paske w pa pridan. Ou te ka toujou nan kòtèj la, ou pa bezwen desann vit machin ou kote wè w. W ap kreye fristrasyon kay nèg yo. Paske nèg yo konn wè w nan lari ansanm avè m, kounye a w nan pouvwa. W ap defile sou nèg yo. Nèg yo chire anpil mayo, nèg Pon Salomon, nèg Pon Ravin, nèg yo te fache. E kòm te gen anpil baz ki mobilize, yo te di si m dòmi men sa k pral fèt, m ap di popilasyon an, repran kanp vizaj nou tande, pou nou bloke tout komès Okay, pou n egzije Leta pou yo ouvri Matisan. Si se pa sa nou mele. E s on plezi. Rebèl la, moral la la, nou pa dekouraje, n ap avanse jiskobou. Nou di popilasyon an, moman rive pou nou met ansanm, men pa met espwa travay depatman sou militan. Paske militan yo, majorite nan yo se manje y ap chache. Oh! E nèg nan savann, e Yvens, e n ap salye Saël, videyo n te wè a, e Saël ki te filme anlè yo na. Saël anpil love, e fòs revolisyon la savann, nou salye tout blòk, Kafou Rowèl, e. Kwa kache men, Mesye nou di nou anpil love, ke nap di nou tann modòd, nou pap bay vag nan batay la. Si yon moun panse 5 arestasyon ap fèm bay vag, bon m mèt te pran 20 anplis. Depi popilasyon an vle, nap avè yo. Mèsi.